Nou reyini apremidi a la laprès, se jis pou nou kapab bay yon enfòmasyon. Men avan nou bay enfòmasyon sa a, n ap pwofite pou nou sansibilize tout paran ki gen pitit lekòl pou yo voye je sou timoun yo. Voye je kòman? Defwa timoun yo konn antre nan kay la avèk yon eleman, pa egzanp, kèlkonk, yon objè kèlkonk, epi paran pa poze kesyon ki kote l jwenn li, kote l sot avè l. Alòske timoun nan gen dwa fè gwo tranzaksyon ke paran pa janm konnen. Nan sans sa, n ap mande paran pou yo voye je sou timoun yo, mete kontwòl sou yo pou yo konnen kisa timoun yo ap fè lè yo nan lari a, kisa y ap mennen, e si yo antre avèk yon objè nan kay la pou yo konnen ki kote l sòti. Enfòmasyon an se kisa l ye? Se te jedi aprèmidi, lapolis SDPJ dè Kay te okouran ke gen yon kidnaping ki fèt. Men antretan se sa yo rele yon oto-kidnaping. Se mèt afè a menm ki fè kidnape l pou yo kapab mande kòb, pou yo kapab evolye. Kòman sa fèt? Vandredi aprèmidi, ozanviwon de 5 è, gen manman timoun ki t al lekòl la, ki rele Saint-Jour Marie Orlency, avèk tonton li, Pierre Michel Saint-Jour, ki te vin depoze plent nan SDPJ ke pitit yo ale lekòl, yo pa wè li rantre. Mentnan, nan pa wè l rantre, ap chèche enfòmasyon pou yo konnen ki sa k pase. Se konsa, pa kontak telefonik, lapolis te arive repere nan ki zòn kote ke yo ye. Ebyen, madanm sa ki te vin pote plent avèk frè l la pou ti bononm nan ki anlve a, se lè yo ale lakay paran timoun sa a, yo vin konnen ke se misye ki te planifye yon oto kidnaping. Li menm avèk 2 jèn jan parèy li ki genyen 16 an, se Point du Jour Marvel Adriano ki genyen 16 an, Moïse Kervens ki genyen 16 an, e Charles Dimé ki gen ti non Black ki genyen 17 an. E se Black la ki te fè tout planifikasyon avèk lòt 2 mesye yo pou yo te kapab kidnape ti bononm nan, epi answit pou yo te kapab mande kòb. Nan kad entèvansyon sa gen 2 lòt moun ke yo arete, ki se Charles Jean Claude, ki se papa Black, avèk Delva Marie Claude, li menm ki se manman Black, ki chak genyen 41 an. Mentnan, kijan sa te fèt? Misye ale lekòl, li pa antre lakay li nan jedi. Lè yo pa wè li, paran an pa chèche enfòmasyon. Nan demen, li rele, li di manman l konsa ke yo kidnape l e ke se nan savann yo avèk li. Moun ki kidnape l yo mande 15 mil dola ayisyen pou yo libere l. Si li pa bay 15 mil dola sa a, nan demen si Dye vle, nan lè sa a, yo p ap jwenn li ankò. Sètensi ke nan entèvansyon an, lapolis arete 5 moun sa yo ki se Point du Jour Marvel Adriano, Moïse Kervens, Charles Dimé, Charles Jean Claude, Delva Marie Maude. E yo te rele nan yon premye telefòn avèk yon nimewo enkoni, yo mande pou misye bay, paran misye bay 15 mil dola. Men manman an ki konnen ke li menm li pa gen kòb la, kisa l fè? Li vini nan lapolis, li vin depoze plent pou yo kapab ede l nan sitiyasyon sa. E menm nèg sa yo rele nan yon nimewo demen si Dye ve, a 4 è 8, nan nimewo 44 40 93 40, yo mande pou yo pote kòb la vini. Men manman an pale, li tande se vwa pitit li a k ap pale. Li di, si yo pa pote kòb la pou li, pou yo bay nan demen nan lè sa a, yo p ap jwenn li ankò. Kòm te di sa di nou, yo kontakte selil CCE, ki se selil kont anlèvman, avèk la DCPJ de Pòtoprens, epi nou fè tout eleman devalyasyon yo, nou vizyalize pis yo, epi pou nou te kapab fè entèvansyon an. Entèvansyon an fèt, moun sa yo arete, e aktyèlman drapo yo fin drese, e toutalè a la, yo te sot mennen yo nan tribinal de premyè enstans dè Kay. Bon, se tout enfòmasyon sa ke nou te genyen pou nou. M espere ke chak enfòmasyon ke nou genyen, n ap mete laprès o pwen pou kapab enfòme popilasyon an de travay ke n ap fè. 5 moun arete nan kad entèvansyon sa. Gen 2 ki arete nan komisarya dè Kay, lòt yo arete nan ri Gwosen. E mèt afè a menm? Oto kidnapè a, kòman l rele? Misye rele Point du Jour Marvel Adriano. Misye gen 16 an. Li arete tou? Wi, li arete tou. E m pwofite mikwo laprès la tou pou mwen swete tout majistra yo, aktè jidisyè yo, bòn ane jidisyè. E ane sa a, donk, yon ane m ta swete ki mache, yon ane kote pa ta gen grèv, paske jounen jodi a gen anpil moun nan prizon, anpil moun nan prizon, donk nou ta swete ke pa gen grèv ane a, paske ane a nou ta mande majistra yo, isye yo, grefye yo, tout aktè jidisyè yo, pou yo vole o sekou dè prizonye ki deja lontan ap soufri e dan la GN de la prizon sivil dè Kay e ki pa janm parèt devan tribinal pou y al jije. Nou ta swete ke ane 2019, 2020, 2021 an, se yon ane ki pote fwi e ka gen rezilta ki bay nan jiridiksyon Okay. Paske nou menm, objektif pa nou se dekonjesyone prizon an pou ke efektivman prizonye yo kapab jije. Donk, lopital jeneral dè Kay, donk, ankèt la ap kontinye. Nou te tande direktè lopital la. E mentnan, kounye a la, nou gen pou nou tande anplwayè yo ki te de sèvis jou swa sa a. Donk, semèn sa a, n ap fè l. E malerezman, yo kontinye vòlè, yo kontinye kase lopital la ankò. E yè swa oubyen vandredi swa pou rive samdi maten, yo kase ankò lopital la. Yo ale avèk 12 bat, 14 batri sou 16 ki t ap desèvi sèvis laboratwa. Donk, m panse kounye a se du trop. Nou pa ka aksepte sa ankò nan men chevalier de nuit yo nan jiridiksyon an. Donk nou gen pou nou, nou pa di sa ke nou pral fè, men nou panse ke n ap avanse avèk ankèt yo pou nou kapab mete men nan kòlèt bandi yo, nan kòlèt moun k ap fè sa, k ap detwi byen piblik, k ap detwi byen Leta, ki deja o sèvis de la popilasyon, ke deja nou konnen nou pa gen twòp bagay sa yo anndan jiridiksyon an. Wi, m tande direktè a, paske se direktè a te sipoze ban mwen lis moun ki de sèvis jou swa sa a. Donk li pa t fè l. Li pa t fè l, li te jis di m li pase kominike, li pase kominike a bay anplwaye yo, men anplwaye pa t vini. E menm m te konvoke l, li menm li te vini, e li soumèt mwen lis, deja lis tout moun ki te de sèvis jou swa sa, lis sekirite ki te sèvis jou swa sa. Donk nou menm, nou pral fè sa ke pou nou gen, nou gen pou nou fè antanke komisè gouvènman e jiridiksyon dè Kay. Wi, gen oto kidnaping ki fèt, se yon eleman ki li menm ki kidnape tèt li, an di oto kidnaping, li kidnape tèt li. Li menm avèk 2 lòt parèy li. Donk yo te mande ranson, manman yo ranson. Donk dosye a te vin lajistis, lapolis. Lapolis te fè sa gen pou l fè. Li te fè perimèt la kote l te ye nan ri Wosen an. E nou te pwosede arestasyon yo 3. E konplis yo ki se 2, e manman, manman yon eleman ki te ladan ki rele Black avèk papa l, te sere yo la e ki t ap mande manman, manman oto kidnapè a lajan ranson. Donk jodi a tou le 4 moun sa yo, yo anba men lapolis avèk lajistis, y ap reponn kesyon lajistis. Se minè yo ye? Non, yo pa minè paske se 20, 21 an konsa yo genyen. Donk pa gen minè ladan yo. M panse ke ankèt, lankèt la ap kontinye nan kad lanmò sa ki te fèt bò santral la. Men swivan enfòmasyon ke nou genyen, e se yon rekri de jistis, li fèk sot nan prizon pou vòl, donk pou vòl paske li te kase yon depo, e ki te lè sa a li te vann depo, li te vann tout sa k nan depo a ba yon pastè, e pou sa li te nan prizon, li fèk sot nan prizon, e misye abitye vòlè nan zòn nan deja. Men sa pa vle di ke nou p ap mennen ankèt pou nou konnen e les conditions dans lesquelles ki fè ke misye li menm li twouve lamò li. Dosye Arnel Belizaire, sa sitiyasyon an ye pou Arnel? E se avèk anpil tristès pou m ap gade, pou m ap pale de dosye sa, kote ke lajistis ayisyèn ankò, kòm se yon jistis ki dekriye, se yon jistis ki pa gen anyen pou wè ak jistis, se yon jistis ki ta dwe mande jistis pou tèt li menm. E sa montre ankò plis, e jodi a, pa gen anyen serye k ap fèt ladan l, kote ke nou te ale, dosye a te, nou konn, bon, m pa bezwen retounen tout pakou li, dosye a rive an apèl, kote ke komisè Claude Jean, ki se komisè kou dapèl la, bloke dosye a. Poukisa se Claude Jean ki bloke dosye an? E poukisa l bloke l? E li te gen pou l bay rekizitwa l nan 8 jou, lè nou menm al kote li, e mwen menm pèsonèlman avèk ansyen depite Manès e plizyè lòt manm kad dwa yo, e komisè Claude Jean deklare mwen menm menm, mèt Kabila, li di mwen klè ke Anèl Belizè, men sa Anèl Belizè te fè, lè m mande l kisa, te genyen yon antesedan, se youn nan rezon menm ki fè l ap fè ansyen depite Anèl Belizè soufri, ki antesedan li ye? Lè yo te arete anplwaye ona yo, lè yo t ap manifeste, lè sa ansyen depite Anèl Belizè te depite. Lè sa se Claude Jean ki t ap trete dosye sa, li te deja fè depo pou tout anplwaye ona yo. Ansyen depite Anèl Belizè te vini, li te di non, mesye yo gen yon domisil fiks koni, ou pa ka fè depo pou yo, li te ale, mesye yo te al avèk li. Ebyen, depi lè sa a, mwen menm m pa t panse ke yon bagay, yon responsab nan lajistis te ka rive osi ba. M al kote li, Claude Jean, wè m di l klèman, nan biwo li, li di mwen, a, ou konn sa Anèl Belizè te fè mwen? M di l kisa? Men sa Anèl Belizè te fè l. La a, mwen di, a, m konprann. Wi, li di m sa menm, e mwen gen temwen lè sa a. Te gen ansyen depite Manès Louis ki te la, te gen ansyen depite Franck Cloture ki te la, te gen plizyè lòt avoka ki te nan biwo l e ki te ansyen komisè tou. Li di m, men sa ansyen depite Anèl Belizè te fè l. M di, a bon? E se vre, li di m, bon, gen konfyans CSPJ, ministè de la jistis. E pa vre, sa vle di, li kreye tout jan de atifis, jis pou l ka kite ansyen depite Anel Belizaire ap soufri e mouri, jis pou l fè tèt li plezi, paske lè li te sibtiti komisè gouvèneman, e men sa ansyen depite Anel Belizaire te pran esplike istwa a, petèt li fè konprann ke ansyen depite Anel Belizaire pa ta ka panse ke l te ka rive nan kou dapèl. Ok, jan l ap esplike a. Sa vle di, jounen jodi a, se youn nan pwoblèm pou rezoud yon fwa pou tout nan peyi a. Lè y ap lonmen yon moun nan sistèm nan, fòk yo konnen ki kapasite l, ki moralman e tout jan, entèlektyèlman, paske, se poutèt sa m ap di avèk ansyen senatè Lambert, Joseph Lambert, m pa gen pyès pwoblèm avè l. Kòm se li menm ki toujou ap pwoteje komisè Claude Jean nan sistèm nan, lè yo te gen pou yo revoke li, nan eskandal exequatur l te bay, e se li menm tou ki te mete l nan sistèm nan, m pa vle l konplis pou popilasyon an wè ke se li menm k ap nome de moun k ap fè enjistis anndan sistèm nan, pou li pran de mezi kòm lè yo ap revoke misye, se li ki toujou kanpe kòm moun Jakmèl parèy li, pou l pran de mezi, paske nou menm kòm avoka ansyen depite Anel Belizaire, nan jou k ap vin la yo, ansyen komisè Claude Jean pral prevni devan tribinal koreksyonèl. Paske nou p ap dakò pou nou menm nou fè tout sa lalwa di nou fè. Nou pa mande nou pèsonn favè. Nou mande pou dosye a al plede. Pou komisè Claude Jean vin plede pou l pwodui rekizitwa l. Pou l mande sa li dwe mande. Nou pa di l mande 200, sa l vle mande, l mèt mande. Nou menm kòm avoka, nou pral di sa lalwa di nou, nou pral fè sa lalwa di nou fè, nou pral mande sa lalwa di nou mande. Sou baz sa, mwen di avèk opinyon nasyonal e entènasyonal, tout prizonye politik yo aktyèlman la, gen nan mesye yo la ki nan dispansè depi anviwon 3 mwa. Jòb Kilik, wi, wi. W ap wè te gen nan mesye yo k t ap rann san. Mesye sa yo toujou nan dispansè, yo gen TB nan yo. Sa vle di, si pa malè yon grenn moun nan mesye sa yo ta mouri anndan prizon, paske chak jou gen moun k ap mouri anndan prizon, fò m onèt avèk ou. Konnen se Claude Jean ki bloke dosye mesye nan kou dapèl, komisè Claude Jean ki bloke dosye mesye nan kou dapèl. Poukisa l bloke dosye yo? Paske l gen yon pwoblèm pèsonèl avèk ansyen depite Anel Belizaire, sou baz ke ansyen depite Anel Belizaire te vin pran anplwaye ona nan men l, jounen jodi a, li bloke. W ap wè ke lotrejou, mwen te nan, m ta ka di, e pa menm inogirasyon, envestiti kote ke yo t ap, jij kou dapèl yo t ap pran syèj nan tribinal ki yo genyen, nan kou dapèl yo genyen pakou a. W ap wè te genyen komisè Claude Jean ki te gen pou l bay diskou. W ap wè tout pwogram nan respekte, CSPJ la, tout moun la, w ap wè komisè Claude Jean pa vini. Sa vle di, tribinal reouvri, kote ke le 7 oktòb lan la, yo te, jij kou dapèl yo te la, yo te gen pou komisè Claude Jean vini, li pa vini, sa vle di, li kontinye malgre reouvèti tribinal la, malgre reouvèti lè kou e lè tribino kou dapèl ki desèvi 4 tribinal premye enstans, Jakmèl, Tigwav, e Pòtoprens, e Kwadèboukè, ou wè poutèt yon pwoblèm pèsonèl li genyen avèk yon moun, li oblije ap fè dè santèn de moun soufri e mwen menm mwen santi ke la bagay la rive two lwen, fò yo mete de moun ki konpetan nan sistèm nan ki pou fè travay sistèm nan. M ap di pèp la, lavi tout. Kòman eta de sante donk depite Anel Belizaire ye? Ansyen depite Anel Belizaire, fò m onèt avèk ou Louko, eta sante ansyen depite Anel Belizaire pa bon menm. Li pa bon ditou. Menm, fò m klè avèk ou. E nou, ou gen bagay ou konn bagay, nou p ap di w la, m ap di w aprè, men aktyèlman nan moman m ap pale la a, eta sante ansyen depite Anel Belizaire deteryore nèt, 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 ansyen depite Anel Belizaire vrèman, vrèman, eta sante l kritik. Sa vle di, fò m klè avèk ou, kèlkanswa sa k ta rive ansyen depite Anel Belizaire nan prizon an kote l ye a, ke l ta whatever, se Claude Jean ki responsab paske li te di ke ansyen depite Anel Belizaire te vin pran moun ona nan men l. Se moun ki te nome Claude Jean ki responsab, ki se Lambert, paske fò mwen nome moun ki konpetan nan sistèm nan, se minis jistis la ki responsab. E m ap di Claude Jean nan jou k ap vin la yo, l ap prevni devan tribinal koreksyonèl paske pou dè zak abitrè e lalwa prevwa l, lè sa m ap wè si l p ap vin defann tèt li kòmsadwa. Mèsi anpil, Mèt Caleb Jean Baptiste. Mèsi anpil. Mèsi Louko pou gwo travay w ap fè nan peyi a e mèsi depite Pierre Martin a tout e tout lòt oditè oditris k ap koute emisyon an. Mèsi. Mèsi anpil. Bon, e m panse ke bon. Non, e pou n rive la. Rele Wisly pou mwen tanpri. Wi. Kòman ou te fè m yon bagay, epi e sa w te fè m. Vanjans. Se pa posib. Non. Se pa posib. Jistis lan gon jan li ye. Se lwa yo w ap respekte tou senpleman. W ap fè sa lalwa di w antanke jij. Trè byen. Antouka. Bon, antouka. Ok. E nou pral, alò rete wi, nou pral pran ti jan rapid. E Stanley Lucas deja sou lin nan. Stanley Lucas, ou sot ap tande mesye opozisyon yo. Ki pozisyon nou, nou menm nan gouvènman an? Bon, dabò, n ap prezante kondoleyans nou bay dirijan avèk senpatizan Ayiti an Aksyon ki gen youn nan manm yo ke selon nouvèl k ap sikile yo ki mouri pa bal, ke yo asasinen pa bal. Donk, se yon bagay vrèman revòltan ke moun ap mouri konsa nan sosyete a. E anvan petèt mwen reponn a kesyon w lan, gon bagay an fonksyon de moun ki te vin nan radyo a, ki te vin pale a. Ou t ap tande mesye yo, pa vre? Ou t ap tande yo. Se sa. Trè byen. E mwen, gen de bagay, gen de enfòmasyon, gen de lè lè w genyen l, ou ka evite yon pakèt pwoblèm. Gon yon pakèt granmoun nan peyi Dayiti ki gen yon maladi ki rele Alzheimer. Epi ou bliye tout bagay. Sa anpil moun k ap viv nan pwovens peyi Dayiti pa konnen, lè w sèvi avèk yon chodyè ki se yon chodyè an aliminyòm, ou konsome aliminyòm nan, li akselere pwosesis ki fè ke w gen Alzheimer a. Enben, gen anpil Ayisyen, tout Ayisyen pral gen Alzheimer, se te sou baz sa, Stanley. Enben, se sa. Enben, se sa. A bon? E se pou sa gen yon seri de bagay. Se yon gwo bagay ou di, se yon gwo deklarasyon ou fè. Se yon dosye Arnel Belizaire, sa sitiyasyon ye pou Arnel? E se avèk anpil tristès pou m ap gade, pou m ap pale de dosye sa, kote ke lajistis ayisyèn ankò, kòm se yon jistis ki dekriye, se yon jistis ki pa gen anyen pou wè ak jistis, se yon jistis ki ta dwe mande jistis pou tèt li menm. E sa montre ankò plis, e jodi a, pa gen anyen serye k ap fèt ladan l, kote ke nou te ale, dosye a te, nou konn, bon, m pa bezwen retounen tout pakou li, dosye a rive an apèl, kote ke komisè Claude Jean, ki se komisè kou dapèl la, bloke dosye a. Poukisa se Claude Jean ki bloke dosye an? E poukisa l bloke l? E li te gen pou l bay rekizitwa l nan 8 jou, lè nou menm al kote li, e mwen menm pèsonèlman avèk ansyen depite Manès e plizyè lòt manm kad ORA yo, e komisè Claude Jean deklare mwen menm menm, mèt Kabila, li di mwen klè ke Anèl Belizè, men sa Anèl Belizè te fè, lè m mande l kisa, te genyen yon antesedan, se youn nan rezon menm ki fè l ap fè ansyen depite Anèl Belizè soufri, ki antesedan li ye? Lè yo te arete anplwaye ona yo, lè yo t ap manifeste, lè sa ansyen depite Anèl Belizè te depite. Lè sa se Claude Jean ki t ap trete dosye sa, li te deja fè depo pou tout anplwaye ona yo. Ansyen depite Anèl Belizè te vini, li te di non, mesye yo gen yon domisil fiks koni, ou pa ka fè depo pou yo, li te ale, mesye yo te al avèk li. Ebyen, depi lè sa a, mwen menm m pa t panse ke yon bagay, yon responsab nan lajistis te ka rive osi ba. M al kote li, Claude Jean, wè m di l klèman, nan biwo li, li di mwen, a, ou konn sa Anèl Belizè te fè mwen? M di l kisa? Men sa Anèl Belizè te fè l. La a, mwen di, a, m konprann. Wi, li di m sa menm, e mwen gen temwen lè sa a. Te gen ansyen depite Manès wi ki te la, te gen ansyen depite Franck Cloture te la, te gen plizyè lòt avoka ki te nan biwo l e ki te ansyen komisè tou. Li di m, men sa ansyen depite Anèl Belizè te fè l. M di, a bon? E se vre, li di m, bon, gen konfyans CSPJ, ministè de la jistis. E pa vre, sa vle di, li kreye tout jan de atifis jis pou l ka kite ansyen depite Anèl Belizè ap soufri e mouri, jis pou l fè tèt li plezi, paske lè li te sibtiti komisè gouvèneman, e men sa ansyen depite Anèl Belizè te pran, esplike istwa a, petèt li fè konprann ke ansyen depite Anèl Belizè pa ta ka panse ke l te ka rive nan kou dapèl. Ok, jan l ap esplike a. Sa vle di, jounen jodi a, se youn nan pwoblèm pou rezoud yon fwa pou tout nan peyi a. Lè y ap nonmen yon moun nan sistèm nan, fòk yo konnen ki kapasite l, ki moralman, e tout jan, entèlektyèlman, paske, se poutèt sa m ap di avèk ansyen senatè Lambert, Joseph Lambert, m pa gen pyès pwoblèm avè l. Kòm se li menm ki toujou ap pwoteje komisè Claude Jean nan sistèm nan, lè yo te gen pou yo revoke li, nan eskandal exequatur l te bay, e se li menm tou ki te mete l nan sistèm nan. M pa vle l konplis pou popilasyon an wè ke se li menm k ap nome dè moun k ap fè enjistis anndan sistèm nan, pou li pran dè mezi, kòm lè yo ap revoke misye, se li ki toujou kanpe kòm moun Jakmèl parèy li, pou l pran dè mezi, paske nou menm kòm avoka ansyen depite Anèl Belizaire, nan jou k ap vin la yo, ansyen komisè Claude Jean pral prevni devan tribinal koreksyonèl. Paske nou p ap dakò pou nou menm nou fè tout sa lalwa di nou fè. Nou pa mande nou pèsonn favè. Nou mande pou dosye a al plede. Pou komisè Claude Jean vin plede pou l pwodui rekizitwa l. pou l mande sa li dwe mande. Nou pa di l mande 200, sa l vle mande, l mèt mande nou menm kòm avoka, nou pral di sa lalwa di nou, nou pral fè sa lalwa di nou fè, nou pral mande sa lalwa di nou mande. Sou baz sa, mwen di avèk opinyon nasyonal e entènasyonal, tout prizonye politik yo aktyèlman la, gen nan mesye yo la ki nan dispansè depi anviwon 3 mwa. Jòb Kilik, wi, wi. W ap wè te gen nan mesye yo t ap pran san. Mesye sa yo toujou nan dispansè, yo gen TB nan yo. A vle di, si pa malè yon grenn moun nan mesye sa yo ta mouri anndan prizon, paske chak jou gen moun k ap mouri anndan prizon, fò m onèt avèk ou. Konnen se Claude Jean ki bloke dosye mesye nan kou dapèl, komisè Claude Jean ki bloke dosye mesye nan kou dapèl. Poukisa l bloke dosye yo? Paske l gen yon pwoblèm pèsonèl avèk ansyen depite Anel Belizaire, sou baz ke ansyen depite Anel Belizaire te vin pran anplwaye ona nan men l, jounen jodi a, li bloke. W ap wè ke lotrejou, mwen te nan, m ta ka di, e pa menm inogirasyon, envestiti kote ke yo t ap, jij kou dapèl yo t ap pran syèj nan tribinal ki yo genyen, nan kou dapèl yo genyen pakou a. W ap wè te genyen komisè Claude Jean ki te gen pou l bay diskou. W ap wè tout pwogram nan respekte, CSPJ la, tout moun la, w ap wè komisè Claude Jean pa vini. Sa vle di, tribinal reouvri, kote ke le 7 oktòb lan la, yo te, jij kou dapèl yo te la, yo te gen pou komisè Claude Jean vini, li pa vini, sa vle di, li kontinye malgre reouvèti tribinal la, malgre reouvèti lè kou e lè tribino kou dapèl ki desèvi 4 tribinal premye enstans, Jakmèl, Tigwav, e Pòtoprens, e Kwadèboukè, ou wè poutèt yon pwoblèm pèsonèl li genyen avèk yon moun, li oblije ap fè dè santèn de moun soufri e mwen menm mwen santi ke la bagay la rive two lwen, fò yo mete de moun ki konpetan nan sistèm nan ki pou fè travay sistèm nan. M ap di pèp la, lavi tout. Kòman eta de sante donk depite Anel Belizaire ye? Ansyen depite Anel Belizaire, fò m onèt avèk ou Louko, eta sante ansyen depite Anel Belizaire pa bon menm. Li pa bon ditou. Menm, fò m klè avèk ou. E nou, ou gen bagay ou konn bagay, nou p ap di w la, m ap di w aprè, men aktyèlman nan moman m ap pale la a, eta sante ansyen depite Anel Belizaire deteryore nèt, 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 ansyen depite Anel Belizaire vrèman, vrèman, eta sante l kritik. A vle di, fò m klè avèk ou, kèlkanswa sa k ta rive ansyen depite Anel Belizaire nan prizon an kote l ye a, ke l ta whatever, se Claude Jean ki responsab paske li te di ke ansyen depite Anel Belizaire te vin pran moun ona nan men l. Se moun ki te nome Claude Jean ki responsab, ki se Lambert, paske fò mwen nome moun ki konpetan nan sistèm nan, se minis jistis la ki responsab. E m ap di Claude Jean nan jou k ap vin la yo, l ap prevni devan tribinal koreksyonèl paske pou dè zak abitrè e lalwa prevwa l, lè sa m ap wè si l p ap vin defann tèt li kòmsadwa. Mèsi anpil, Mèt Caleb Jean Baptiste. Mèsi anpil. Mèsi, Louko.